mesye, nou pa konnen pitit gason m yo. E m wè nou gwo jèn gason. Men, mwen menm lè m te nan laj nou, m se nèg ki te konn travay anpil, paske m te leve avèk granpapa m. Li te deja konn mwen travay tè, e sa k fè jounen jodi a m gon pakèt bagay. Ou gen anpil bagay, pè o? O, ou pa konnen, m gentan fin travay wi. Ok. M fin travay, m gon pakèt bagay. E m gen tè, e m gen bèf, m gen kabrit, m gen kochon. M gen bourik, e menm mwen, m se nèg, m gen kabrit, m gen bèf, m gen kochon, m gen bourik, m gen milèt, e ou pa konnen menm chwal m gen. Bon, menm poul m gen sou kanè. Ale m pa bezwen pale w. E m gon seri de bèl pyebwa anba ravin nan, m met tout sou kanè. Ah, ou gen poul k ap fè poul? O, bon m gen poul k ap fè pitit wi. Yo fè mal, yo fè manman. E mwen menm, e tout bagay sa yo m gen la, e m gentan fin travay mwen menm. M fin travay e nenpòt timoun m vin gen kounye la, y ap jwenn yo p ap soufri. Yo menm tou y ap fè menm jan avè m pou yo travay kite pou pitit yo. Nou menm mesye m mande nou fò n travay. Fò n pa fè vakabon jan m wè gen moun k ap mache ak pantalon jis anba. Ou konprann? Fò n travay mesye, gade de bèl ti gason tankou nou ye. Nou se de bèl ti gason. E pou nou pran sa okipasyon pou n travay. Demen si Dye vle pou n pa pase mizè, pou pitit nou pa pase mizè. Bon, e pa avan yè m wè w ap vire la, w vire w nan anba bra w, ou pral travay nan fouye vye kannal anba la. Ou gentan gen tout kòb sa yo. Epi l di l konn li gen machin, li gen bekàn. Konsa, nan manti wi frè. Rete, gade, ou pa konnen pitit gason m. E ou pa konnen. Ou wè leta isi, jounèlman yo ta annik wè yon sèl jou ou pase moute. M pa ka pran. Y ap vin poze w kesyon, mande sa w gen. M pa ka pran anpil pawòl nan men w frè m. Gen travay mwen pou m al regle, m ale. M pa konn sa w di. Mesye, ann pran la mesye. Gen travay m ap regle. Mesye, nou te ka pitit mwen wi. Mesye. Alon salopri mesye. Se mwen menm mesye ou panse k ap bay pawòl la? Bon mesye pou m gen kabrit, m gen kochon, m gen bourik, m gen bèf, m gen mouton, m gen milèt, bon menm poul m gen sou kanè. E bon mesye ki sa k ap bay? Anben o, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay m ap jwenn nan papa yo, e pou m pote l plent paske y ap demanti m. E timoun yo maledve mesye. E timoun sa yo konnen lontan, lontan, lontan sou okipasyon amerikèn, sou rèn kako. Ou ka gade granmoun nan je pou l pa manje w. Ah, ou ta pral pouse dan anba tè wi. Bon, e pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok, e pa gen pwoblèm. E mwen m prale, e m ap jwenn avèk papa mesye yo. E m ap esplike l kòman nèg yo kanpe nan figi m yo demanti m. Derespektan wi. Apa m vin la m pa wè ti mesye yo. E Ismith! Oh, papa. Kote nou? Nou la wi. Salut, papa. Kouman nou ye? Nou la. Kouman jounen nou te pase nou? Ou ap li man, nou la. Anfòm? Anfòm wi. Ok. Nou la. Ou menm kòman jounen an pase pou ou? Men nou la, ou konnen vye gaz la toujou ap doule wi. Toujou. Ou pa pran vyann, ou pa pran ti gren, bagay sa yo. E, ou remèd la, li te tande. E boutèy la ou pa bwè ankò, ou pa kontinye? Vye boutèy la, lè m bwè, pa sou m sou. Monchè, fò nou do sa wi, paske granmoun pè yo te vini la talè a, nou chita n ap pale avèk li. Monchè, granmoun nan ban nou yon pakèt pawòl. Fò w ban nou esplikasyon si sa l di yo e vre. Li di nou li gen bèf, li gen kochon, li gen kabrit. Epi sou kanè yo, sou kanè l ankò, epi l di l gen poul ankò wi. Kounye a mwen m bezwen, yon konsèy m bezwen konnen tankou lè yon moun ap ban nou konsa, si e manti kòman nou ka demanti l nou m pa konnen. Non, papa, m pa konnen bagay sa. Mwen se granmoun toujou. Endikasyon, se kle li ye. Wè, m ap ba nou, jodi a, dènye konsèy m ap ba nou. Konsèy m ap ba nou, pitit mwen yo. M konnen nou filozòf. Men sa yo, m ap ba nou pou nou kenbe. Ou wè jan malere bat kò l. Si gran nèg te bat kò l menm jan ou wè malere te bat kò li, chak jou t ap gon malere k mouri. Paske li t ap di Bondye pa ba l anyen. Li t ap touye tèt li. Men gran nèg pa konn bat kò li. Lè w konn wè yon malere wè l ap bat kò l, li di w li gen kabrit, e pa vre? Li di li gen kochon. Li gen kòb nan bank, ou pa gen anyen pou di. Li di w 48 plis 48 bay 212, ou di enhen. Tout sa li di w di enhen. Kouman m di pou nou di? Enhen. Nan pa anwo nou di m gen kabrit, m gen bèf, m gen kochon, m gen kòb nan bank, m gen kay. Kouman m di pou nou di li? Enhen.